Chers amis, bonsoir, bonjour, bon après-midi, se Robert Magic. M ap salye tout zanmi ki Ayiti, Sendomeng, Kanada, Lafrans, Etazini, Brezil, Chili, dans tous les coins du monde, dans toutes les Antilles. E fò m pale a kominote a, fò m pale a jèn nou yo, paske gen anpil bagay nou pa konprann. Fòk tout verite sòti. Ou konprann? Fòk tout verite, fòk yo sòti. E jodi a, nou rive nan yon moman kote ke anpil nasyon vle resevwa Ayisyen lakay yo. Men, jèn yo pa konprann poukisa anpil nasyon resevwa Ayisyen lakay yo. Se yon bon bagay. Ok? Poukisa Venezuela resevwa Ayisyen lakay li? Poukisa Chili resevwa Ayisyen lakay li? Poukisa Brezil resevwa Ayisyen lakay li? Poukisa Kanada resevwa Ayisyen san kè sote? Poukisa Tayiwan, yon ti peyi byen lwen, vle Ayisyen vin lakay li? Poukisa? Epi pataje videyo a tou. Ou konprann, m ap pale bon pawòl, pataje pou tout moun wè, pou tout moun konprann. Pou jèn yo, pataje. Poukisa tout nasyon sa yo bezwen Ayisyen vin lakay yo? E pa yo bezwen non, yo aksepte pou Ayisyen vin lakay yo. Poukisa? Se paske Ayisyen te pote yon non. Tande byen! Se paske Ayisyen te pote yon non. Kòm yon pèp ki byen prezante, kòm yon pèp, si l kote w, ou pa bezwen pè kite pòt ou ouvè, Ayisyen an p ap vòlè. Yon pèp ki renmen edikasyon. M sonje an 1988, an 1980, li pa 88 non, an 1990, mwen te nan Norrock Community College. Epi, e pa nan Norrock Tech. Tout Ayisyen ki te nan Norrock Tech alepòk, yo te ka sonje sa tou. Epi, yo bay nan televizyon, yon pèp ki pi renmen edikasyon sur la terre, sur toute la terre, an 1990, yo te bay li nan Ozetazini, nan tout televizyon. Yon pèp ki pi renmen edikasyon nan tout pèp sur la terre. Epi, se te nou menm, les Haïtiens. Yo di se pèp ki pi renmen edikasyon. Se non sa a nou te pote. Se non sa a Ayisyen te pote. Yon pèp ki pa p met tatou sou li, ki pa p pèse kò l. Yon pèp ki pa p pran tounen l pou met yon bout fèmen nan tounen l. Se nou menm sa. Yon pèp ki pa p met yon bout fè nan lang li. Yon pèp ki gen manyè. Se te nou menm. Non an rete. Se non an k rete. Tout nasyon sur la terre konnen ke Ayisyen an, si l vin lakay ou, li p ap vòlè, li pral travay, l ap abiye byen, li pa yon moun k ap bay lapolis pwoblèm. Se sa k fè jounen jodi a, nenpòt peyi sur la terre, nenpòt peyi sur la terre, si yo di yo konsa, gon Ayisyen nan pwoblèm, Itali p ap pè pran w, Almay p ap pè pran w, paske yo konnen w. Tande byen wi, yo konnen w. Ou menm jounen jodi a ki pran ti pantalon ou mete l anba bounda w ap mache ou pa konnen w ap gate pèsonalite nou. Nou te travay pou sa. Jenerasyon granmoun nan se nou menm ki te travay pou sa ki pou ba w non sa a. Ou s on pèp ki diferan. Piga w al Chili ak pantalon anba bounda w. Piga w fè bagay konsa. W ap fè nou wont. Ou rive Chili, ranje dèyè w pou w al travay, pou w pa al bay pwoblèm nan vil moun yo. Ou rive Brezi, Brezi, Brezil, ranje bounda w pou w al travay, pou w pa al bay polis yo pwoblèm, pou w pa al vòlè nan lari paske nou pa p pote non sa a. Jounen jodi a nou pa gen moun k ap pale a jèn yo. M bezwen premyèman, nou gen gwo atis an Ayiti. Nèg ki konn ap vwayaje al jwe pou Ayiti tout kote. Gade figi Shoubou pou wè si Shoubou gen tatou sou li. Yon gwo chantè. Ou konprann? Gade kijan Koubano abiye. Gade kijan Zouzoul abiye. Gade kijan Doubi abiye. Doubi System Band. Gade nèg sa yo. Nèg sa yo, yo se atis ki mache jwe tout kote dan lemond. Gade kijan yo abiye. Se nou menm Ayisyen sa. Avan yè m ap gade Dadou Pasquet ki ap chante, yon gwo chantè, gwo gitaris. Dadou tou senp. Ou wè Dadou Pasquet met pantalon anba bounda l? Ou wè Dadou gen bagay nan zòrèy li? Ou wè Dadou gen bagay men nan tou nen l? Ou wè Dadou gon yon cheve ki ba l sou dèyè? Misye se yon gwo chantè, li tou senp. Se nèg sa yo, se jan de Ayisyen sa yo lemonn konnen. Se jan de Ayisyen sa yo lemonn konnen ki fè jounen jodi a, yo aksepte pou vin lakay yo. Se pa konsa non. Pa gen nasyon k ap pran lòt nasyon vin lakay li, si l konnen, l ap vin ba l pwoblèm. Te m repete byen, lè jèn k ap gade. Pa gen yon nasyon k ap aksepte yon lòt vin lakay li, si l konnen, moun sa pral ba l pwoblèm, moun nan pral vòlè nan lari, li pral mache avèk pantalon anba bounda li, li pral bwè kleren nan lari a, li pral fimen kokayin, li pral bagay nan nen l, se foup, foup, foup. Pa imite bagay sa yo. Nou sipoze konprann byen. Jounen jodi a m wè kit nèg ki gen foli se konsa dwèt yo konsa y ap mache ak zèl ou pa imite. Se moun ki pou imite w. M vin Ozetazini a 26 ans. J'étais encore jeune. M pa imite okenn moun. M respekte ameriken an, se kilti pa l, li vle mache konsa, m p ap janm mache konsa. M gen 31 an Ozetazini. Ou pa wè m rete ayisyen, m rete yon pèp ki apa. This is, se Robert Magic, se ayisyen m ye. M pa pral imite okenn nèg, chak sa m fè, oh yeah! Non. Se pa pou di w sa yo fè a li pa bon non, sa se kilti pa yo. M respekte yo jan yo ye a, mwen menm mwen pap imite yo. Mwen abiye yon lòt jan, mwen mache yon lòt jan, ke mwen pale yon lòt jan, cheve m yon lòt jan. Mwen pa pral kite yon cheve ban m sou dèyè, se pa kilti pa m. Gran papa m pa t gen cheve anba dèyè li, papa m pa t gen cheve anba dèyè li, tonton m yo pa t gen cheve anba dèyè yo. Mwen pòte menm kilti la. E pèp etranje konnen w. Tout pèp etranje nèt konn kilès ki Jamayiken an. Pèp etranje a konn kilès ki Ayisyen, kilès ki Afriken, kilès ki Banameyen. Pa fè erè sa pou konnen ke yo pa konnen w. Yo konnen w trè byen. Bon, gen anpil etranje k ap kouri dèyè yon Ayisyen. Si yo wè w met pantalon anba bounda w, ou di w se Ayisyen, yo di, a monchè, ou pa Ayisyen. Mwen di w sa. Tankou moun yo di, je vous jure. Ou met pantalon anba bounda w, ou gen bagay nan zòrèy ou, ou gen tatou sou ou, w al kot nenpòt etranje, ou di w se Ayisyen, etranje a ap demanti w. L ap di, monchè, ou pa Ayisyen non apa. Mwen menm ki di w sa. So, jèn Ayiti yo, Se pa konsa jounen jodi a Chili vle pran w. Se pa konsa jounen jodi a Brezil vle pran w. Nou te travay pou sa. Nou menm, lansyèn jenerasyon, nou te travay pou sa. Ou menm ki pa menm konn jwe mizik, ou bezwen bwè kleren. Si Shoubou t ap bwè kleren, misye te mouri deja. Gade figi Shoubou pou w wè. Misye pa menm bezwen di w, se pou yon nèg ki leve maten ki ap bwè kleren. Se yon nèg ki leve maten, ki pran bon dejene li, li bwè ji. Ou konprann? Misye byen prezante. Ou konprann? Gad tout ansyen mizisyen yo. Si nèg yo t ap bwè kleren, nèg yo pa ta la toujou. E tout ti mizisyen ki t ap bwè kleren ke yo mouri. Dibreis, Mwen te di Dibreis sa wi. An 86 mwen t Ayiti, Dibreis te fèk ap devlope. M kwaze a Dibreis, m di Dibreis w ap mouri menn, si w pa sispann bwè kleren ke w ap mouri. E si se dènye fwa tou m te kwaze a Dibreis, misye mouri vre, misye pa fè 4 an li mouri. Epi fòk ou entèlijan. Gade figi Eddy Brisseau pou wè si misye gen tatou sou li. Si w di mwen yon grenn zanno nan zòrèy Eddy Brisseau, m ap di w gèlè se nan rèv ou wè sa. Beethova Oba gwo mizisyen. Ou konprann? Mizisyen ki fè pale de Ayiti. Men, si w di mwen yon grenn zanno nan zòrèy Beethova Oba, m ap di monchè ou konn sa k genyen? Se reve w reve sa. Si w di mwen yon tatou sou Beethova Oba, m ap di w a! Ou nan rèv. Paske se moun mwen konnen. Nèg sa yo, nèg sa yo, se Ayisyen ki fè pale de Ayiti, e se akoz de nèg sa yo ki fè jounen jodi a, tout peyi vle pran w, men ou menm ou pa konnen, w al anbrase ti vakabon ki gen pantalon anba bounda, nèg ki gen foli met tatou, nèg ki gen tout kalte foli monte zèpòl, konprann kouwè koulè, èske se koulèv ou vin tounen yon koulèv kounye a, se konsa tout kote. Nou pa an afè a nèg sa yo. On fanm ayisyèn, se on fanm ki konn le goût du beau. Se pa on fanm ki di w konsa menm depi pou nèg pa gen lajan, ou pap monte sou mwen. Depi ou fi ou pa ayisyèn. Nenpòt ayisyèn ou tande ki di w pawòl sa, depi ou nèg pa gen kòb, li pap monte, li pa ayisyèn. Li kite chemen an. Fanm ayisyèn se fanm ki kwè nan nèg ki edike, nèg ki pwòp, nèg ki gen manyè, nèg ki pa vòlè. Ou konprann? Se sa k ke yon fanm ayisyèn. Se sa k fè lè yon blan kwaze a yon fanm ayisyèn, li pap kite l ale. Fanm nan gen manyè, fanm nan gen pasyans. Ou konprann? Fanm nan konn kisa l vle, se yon fanm ayisyèn. Ou konprann? Se ansyèn jenerasyon sa yo, se jenerasyon sa pou nou swiv. Avan yè m ap gade les frères Deronette ak manman yo nan yon vwati. Yo fè m kontan, mwen sonje manman pa m. Fanm ayisyèn nan. Si mesye yo di w manman yo te Ayiti, papa pa te la, manman fè sa l konnen pou l voye al lekòl. Manman pa t al fè tenten. Manman se yon bèl fanm, but manman pa t kite nenpòt ti vakabon monte sou vant li. Ou konprann? Jounen jodi a, ti mesye yo fyè de manman yo e menm mwen fyè tou de la maman de Deronette. Ou konprann sa m di w la la? Se yon fanm ki gen ke yon karyè, se yon fanm ki gen karaktè. Se sa k rele ke yon fanm ayisyèn. Yon fanm ki gen karaktè, yon fanm ki gen fòs, yon fanm ki konn ki sa l vle. Jounen jodi a, si se dèyè lajan ke ou pa ayisyèn. Jounen jodi a, si pantalon an ba bouda w, ou pa ayisyen, nou pa pran w pou ayisyen. Men menm mwen pa respekte w. W ap pran pòz se gitaris ou ye, ou se twonpetis, ou se saksofonis. Ou wè Albert Chancy, ou wè Chancy, gwo saksofonis, ou wè l mete pantalon anba bounda li? Saksofonis ki t ap jwe men nan skacha a, Albert Chancy, ou wè pantalon l anba bounda l frè m? Ou wè Albert Chancy gen tatou? Hein? Èske w wè l gen tatou? Ou wè Shoubou gen tatou? Se jenerasyon sa ke m ap pale w la. E se jenerasyon sa ki fè valè w jounen jodi a tout peyi vle pran w. An pansan ke ou menm jan, ou pa menm jan. Ou pa menm jan, ou gen pantalon anba bounda w, ou pa vle al lekòl, ou pa edike, se yè, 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 ou pa ladan l, ou pa ayisyen. Alright? E ou konn sa w ap fè? W ap detwi sa n kite pou ou a. Sa nou kite pou ou a, w ap detwi l. Kounye a, lè w detwi l, ou kraze lòt jenerasyon an. Timoun ki pi piti yo, ou kraze yo. Kounye a, tout peyi ap voye w tounen. Ou tonbe men nan vòlè, ou tonbe men nan fimen mariwana, ou tonbe nan fimen kokayin, ou tonbe nan fimen krak. Kounye a, Chili ap voye w tounen, Brezil ap voye w tounen, tout peyi ap voye w tounen, paske sa yo te panse a, se pa sa. Ou pèdi chemen w. E m ta swete tout jèn ayisyen ranje bounda w. Ranje kò w! Nou te trase yon chemen pou ou. Ou wè jan m abiye? Se konsa lemonn vle pou w abiye. Lemonn pa vle pou w ap mache konsa. Menm Etazini yo pa vle. Ok? Tande byen, ou menm ki poko vin Etazini, ou panse ke si w mache konsa, ou se Ameriken. Non. Ameriken pa vle moun mache konsa. Ameriken pa vle moun ki plen tatou sou li. Ameriken pa vle. Tande byen, ouvè zòrèy ou. M ap viv Etazini. Èske w ap viv Etazini? Etazini pa vle moun gen tatou sou yo. Etazini pa vle moun k ap wouji cheve l, ki bay cheve l tout koulè. Menm si w wè sa nan fim, se nan fim, nan sinema. Men Etazini pa vle. Etazini vle moun ki abiye menm jan avèk mwen. Etazini pa vle moun ki deraye. Etazini pa vle moun sa yo. Lafrans pa vle yo. Kanada pa vle yo. Chili pa vle yo. Brezil pa vle yo. Almay pa vle yo. Kòm se demokrasi, gen moun ki plen kò l ak tatou. Yo aksepte moun nan, but yo pa vle l. Gen travay, avan w vin nan travay la, yo di w konsa, si w gen tatou sou ou, retire l avan w al travay. Gen travay, si w pran cheve w, ou fè l fè tout koulè, l ap voye w tounen. Ou menm Ayisyen ki pa Etazini, ki pa konnen, pa pran manyè, vye manyè ou wè nan fim, w ap gate Sa nou te kite pou ou a. Gade kijan Shoubou abiye, kòm yon nèg, yon gwo chantè. Gade kijan Koubano abiye, gade kijan Zouzoul abiye, gade kijan Albert Chancy abiye, gade kijan Beethoven Oba abiye, gade kijan Eddy Brisseau abiye. Ou konprann? Pou swiv nèg sa yo. Gade kijan prezidan w nan abiye tou. Gade prezidan an, gade kijan li abiye. Se pa konsa. Pou m fini, m vle kite w ak fraz sa. Se pa konsa non Chili vle pran nan. Se pa konsa non Brezil li vle pran nan. Se pa konsa Taiwan byen lwen di Ayisyen yo mèt vini. Se pa konsa. Nou te travay pou ou. Ranje kò w, ranje bounda w pou yon nèg ki pwòp, yon nèg ki renmen edikasyon, yon nèg ki konn le gou du beau, ki pa pral vòlè, ki pa pral bay polis pwoblèm nan lòt peyi. Se te Robert Magic, à bientôt.